5 bèl jwèt ke w ka fè ak mennaj ou k ap vrèman enterese l e k ap fè relasyon an soude. M konnen w pa t konnen l, anben ann antre dirèkteman nan 5 jwèt ke ou pral fè ak mennaj ou k ap vrèman enpresyone l. Ok, premye jwèt ke w ka fè ak mennaj ou, se bèl ti jwèt li ye. Kesyon damou, kesyon amourez. Sa vle di, ti jwèt sa yo, yo bèl anpil. Lè w ap poze mennaj ou bèl kèk ti kesyon amourez. Sa vle di ti kesyon ki lye ak relasyon an. Ok, ban m montre w kèk bèl ti kesyon amourez ke w ka poze l, pou m montre w ke ti jwèt sa li vrèman enpòtan. Ou ka di fanm nan konsa ke, sa k fè w bèl konsa? Sa se youn. Poukisa w oblije bèl konsa? Poukisa w oblije dous konsa? Poukisa relasyon nou an oblije bèl konsa? Yo, tout sa yo, sa se bèl ti kesyon kote fanm nan y ap anvi tande l. Sa e bèl ti jwèt li ye. Ok, sa se yon ti jwèt ke ou ka fè ak mennaj ou. E rete lòt 4 jwèt ankò, m garanti w 2 dènye yo, w ap plis renmen yo. Alò sa se youn, ann pase avèk yon lòt ankò, e ki se blag amourez. E sa ka rive ou poko nan sitiyasyon sa, pou mennaj ou, tankou ou konn ap pale avè l, m pa konnen si se tankou l wè pawòl ou fini, tankou sa w ap di l yo pa vrèman enterese l, li konn di w rakonte l yon blag. Sa ka rive ou poko nan sitiyasyon sa. Men, ou menm, ou ka fè, ou ka bay mennaj ou bèl ti blag amourez. Ok? Ti blag amourez, tankou, ou pa bezwen konn yo nan tèt ou, men ou ka jis fòme youn. Ok? Ou ka jis fòme yon ti blag amourez, epi, avan tou, avan ou ba li l, w ap di, bebe, m pral ba w yon ti blag wi, men ap gen kondisyon. Si w ri anvan, w ap rekonpanse m. E fanm nan ka di w konsa, a, ki stil de rekonpans? Ou menm ou pral chwazi fè nenpòt sa ke w vle a. Men, li menm tou l ka ba w kondisyon, l ka di w konsa, e si w ri, menm w ap ban m yon bagay. Konsa l ka di w sa. Men ou menm, bat pou ba l yon blag ki yon ti jan funny. Èske m ka, bon, m pa t vrèman fòme blag nan tèt mwen non, tankou pou m te ba nou nan videyo sa. Men, èske m ka eseye bay youn? Ok. Ban m fè youn pandan m ap pale a. Ou ka di, bebe, e m sonje te gen yon koup bò lakay la. Men, te gen de moun ki te vrèman renmen, vrèman damou. Men sa k te pi grav lan, gason an, gason an gen yon sèl grenn dan. E fanm nan li menm, li gen tout dan yo, yon sèl grenn li manke. Men pandan y al kay doktè konsa pou mesye a di l pral met dan, tankou l ap rache grenn nan pou l met lòt, e doktè a di l konsa, poukisa lè l ap bo avèk mennaj li, grenn dan an, li pa toufe l nan pa mennaj li an pou pa mennaj li an konplè. La, fanm nan pa ka pa ri. La, ou ba l yon blag amourez, men ki yon ti jan funny. La, depi l ri, rekonpans ou pral tonbe. Ok? Epi, pou nou ale, gen yon lòt blag ankò, nou ka pa t panse, gen yon lòt jwèt ankò, nou ka pa t panse ke li te vrèman efikas, tankou bay mennaj ou ti masaj. Ok? Lè m di w masaj lan, men kijan. W ap fè masaj, yon ti masaj senp pou li, pandan yon minit sèlman, ok? Sa ka rive ou ka fè l plis. Epi w ap di bebe, m pral fè ti masaj la pou ou, men m ap fè l pandan yon minit osinon pandan 30 segonn. Men lè m fini l, e ou k ap ban m nòt. W ap di m konbyen m fè. Bon, nan konsa, e la ou pral konnen èske ou konn masaye byen. Depi si w wè fanm nan ba w ti nòt, sa vle di ou mal fè l. W ap kontinye fè ti jwèt la ankò. Depi w wè nòt la ap monte, sa vle di la w ap fè masaj la byen e l ap nan gou mennaj ou. Se la tou ou ka tou aprann fè masaj. Ou wè sa se bon men de dènye bonm e ti jwèt ke w ka fè avèk mennaj ou ki vrèman bèl anpil. Ok? Kilès ki plis? Sa vle di kiyès ki plis? Ou konprann? Men kijan, ou gen dwa di, ben, kiyès ki plis renmen lòt? Li ka di w, mwen menm. Kiyès ki pi dous? Li ka di w, nou de a. Ah, m pa konnen, men toujou mete kiyès ki plis, tankou lè w ap fè ti jwèt sa avè l. Ou wè la, jwèt sa, li, m ka di, li yon ti jan ilimite, ok? Paske gen anpil kesyon, depi w mete kiyès ki plis, men fòk mennaj lan ka reponn pa ou menm osinon pa li menm, ok? Sa vle di sa se yon jwèt ki vrèman bèl. Epi men yon lòt ti jwèt ankò, alfa. W ap fè mennaj ou chita, epi w ap parèt dèyè do l. Epi w ap touche l avèk yon dwèt. Men a kondisyon, avan ou fè jwèt la avè l, fòk ou di l, men ki jwèt ou pral fè avè l, men ki stil de rekonpans k ap gen, e ou p ap fè koken. Ok? Epi, lè ou fini, w ap fin pale avè l, epi n ap kontinye, n ap kòmanse fè jwèt la. W ap mete l chita devan w, epi lè w fin touche l, epi w ap fè l vire anfas ou, w ap di, epi a ki dwèt m touche w? Epi, si pa egzanp ou te touche l avèk lendèks, li menm li di w a lepous, w ap di, a, men a tèl dwèt m touche w. Epi w ap fè l ba w yon ti bo sou bouch. Ou wè la, sa se yon jwèt, si w vle, li ka alenfini, paske sa ka rive fanm nan pran a ki dwèt ou touche l lan, wi, men ou menm, ou jis pa vle jwèt la fini, w ap di, a, e pa vre, men a tèl dwèt m touche w. Epi la, ap gen ti koken k ap di, a, baby, ou koken, bon m pran l. W ap di, cheri, e pa vre bagay sa yo. Ou wè la, sa se yon jwèt ki vrèman bèl. Dakò? Alò sa se 5 bèl jwèt ke ou ka fè ak mennaj ou, k ap vrèman enterese l, k ap enterese w tou. Ok? Al swiv mwen sou YouTube, ou menm ki sou TikTok, ou menm ki sou Facebook. Paske se sou YouTube m lage tout videyo ki bèl, videyo ki gen rapò ak relasyon santimantal. Nou mèt ale, n ap jwenn mwen sou YouTube, toujou menm non ADS Julien. Se la n ap jwenn mwen kache ADS Julien. Ale, m ap tann nou tout.